M ap salye tout zanmi spektatè, tout zanmi sou Facebook k ap gade nou apremidi a. Se Mèt Desauguste Tony, prezidan òganizasyon Reveye, k ap adrese l a nou menm. Zanmi spektatè, zanmi oditè, zanmi sou Facebook, m ta renmen pou nou konprann byen sa k ap fèt nan peyi a. Nou wè zak ensekirite k ap taye banda ann Ayiti, patikilyèman nan Pòtoprens ak nan Latibonit, se yon estrateji ke nèg yo monte de tout pyès. Estrateji sa a, plan sa a, se gouvèneman ki gen le premye minis Ariel Henry ki nan tèt li, se yo ki planifye estrateji sa a. Estrateji sa a nou rele l stratégie du chaos. Se pou dezòd etabli ann Ayiti pou moun pa ka fonksyone. E plan kawo sa a, li gen ansyen premye minis ki travay ladan l, li gen ansyen prezidan de la repiblik ki travay nan plan kawo sa a, li gen manm nan boujwazi kriminèl la ki travay nan estrateji kawo sa a, li gen manm nan etablishment ameriken, etablishment fransè, etablishment kanadyen ki travay nan montaj plan kawo sa a. Plan kawo sa a, zanmi spektatè, zanmi sou Facebook, li gen omwen 4 objektif. Mwen ta renmen site 4 objektif sa yo. Le premye objektif ki gen nan strateji du chaos sa, se pèmèt aske eleksyon fwodilez, eleksyon bout mamit, eleksyon bouyi vide reyalize ann Ayiti. Dezyèm objektif kawo ke yo etabli, gang ap fè sa yo vle ann Ayiti a, se pèmèt aske yo lejitime l'intervention d'une armée étrangère. E twazyèm objektif, se pèmèt des institutions multinationales, des compagnies étrangères vin ekstrè dèyè do lalwa min ki gen nan peyi Dayiti. E katriyèm objektif la, se chanje konstitisyon an pou pèmèt aske gwo zouzoun ki pa renmen konstitisyon 1987 la fè sa yo vle ann Ayiti. Se pou sa nou menm, òganizasyon Reveye, mwen menm Mèt Tony Desauguste, ki se prezidan òganizasyon Reveye, nou toujou ap denonse estrateji sa a. Nou toujou ap denonse plan kawo sa a. Paske li l ap pèmèt peyi a pa janm devlope. Èske nou konprann, zanmi spektatè? M ta renmen pou nou ka byen sezi sa byen. Menm prezans Kenya ann Ayiti te vin fè misyon 13 jou la, li antre nan menm plan estrateji a, nan menm plan enperyalis la, kreye kawo ann Ayiti. Tout lòt, nou wè ke lapolis, lapolis ann Ayiti, la PNH, nou santi ke l parèt enpwisan, pou otan, la PNH pa enpwisan veritableman. Se menm estrateji a, se parèt enpwisan, epi lejitime prezans lame etranjè ann Ayiti ki kontrè a konstitisyon peyi Dayiti a. Nou menm nan òganizasyon Reveye, mwen menm Mèt Tony Desauguste, nou di n ap kanpe tòf kontre plan makab sa a. Plan ki vle fini avèk Ayiti nèt, plan ki vle fè ke Ayiti pa vo anyen devan lemond antye. Mèsi zanmi oditè.